Alright, fanmi m yo, kouman nou ye? Jodi a la m trè eksite paske nou pral fè yon ti resèt ki byen tonbe la paske fèt nouvèl an prèske rive sou nou. E anpil nan nou ki ayisyen ki nan lòt bò dlo, nou konnen ke li trè difisil dèfwa pou nou jwenn engredyan ke nou bezwen pou nou fè soup joumou nou. Alò la jodi a nou pral egzekite yon resèt rapidman. Alò la mwen genyen ti makaroni tou piti ke nou pral mete nan soup nou la. M gen 2 3 branch spaghetti, nou gen zonyon, nou gen seleri, nou gen karòt, nou gen pòmdetè, navè, epi m gen mwatye yon chou la. Epi la pou sauvegarder le temps, m gen yon bon pye bèf la ke m te gentan mete kwit jantiman la depi lavèy. So maten an m reveye la, pye bèf mwen gentan kwit la. Epi eleman ki enpòtan pou nou fè soup la la, se sa. Se yon joumou an poudre ke nou ap jwenn lan men Zile. Alò, si nou raple nou, dènye bwat ke m te ouvè a, m te resevwa pakè joumou an poud la la. Bon, vwala. Alò la, joumou an, yo pilverize, yo seche li, yo pilverize li, epi l tounen yon poudre. Kounye a la, nou pral egzekite resèt la pou nou wè ki pèfòmans joumou an poud la ap pral ba nou. La, mwen genyen 3.6 ons, ce qui équivaut à 102 grammes de joumou an poudre. Alò, nou prale wè kijan l ap sòti. Alò, m pa konnen, nou pral wè. Ok? Alò, an nou pase rapidman la, lòt bò a la, pou n ale egzekite soup joumou nou sa a. Bon, nou pati. Nou pral derape, n ap fè baz soup la la. Bon, mete yon ti lwil, konprann, nan chodyè nou la, epi n ap mete tout zonyon an nèt, yon bèl grenn zonyon la. Ok, l ap ba l bon gou. Kounye a la, n ap kite zonyon an mijote tou piti la, yon 2, 3 minit. Ou konprann, n ap kite l pou karamelize, men n p ap kite l pran twòp koulè. Epi, mete yon katon chicken broth ki kenbe 32 zons. N ap mete 2 katon, ok? Men premyeman, m mete yon premye katon, lè m fini, mwen mete chou mwen avèk seleri mwen la, ou konprann? N ap kite yo kòmanse atandri la, ou konprann? Kite yo swe un petit peu. Kounye a la, m mete dezyèm katon chicken broth la la. Ou pa gen chicken broth, ou gen dwa mete dlo, men mwen renmen sèvi avèk chicken broth lè m ap fè soup. Ou konprann? Alò, o total, n ap genyen 64 ons, sa vle di 2 katon chicken broth. Paske Zile te di mwen ke pou yon pakè soup joumou, n ap bezwen anviwon 2 litre d'eau. So, se sa n ap fè la a. Bon, ok. Kounye a la, nou wè afè nou byen bouyi la. Kounye a la, n ape pase, n ape pran poud joumou an atò. Alò, se yon poud joumou ki soti dirèkteman Dayiti, jan m te di n talè an. Yo dezidrate joumou an, epi yo fè l tounen lapoud. Alò, mizè nou fini, nou menm ki pa ka jwenn poud joumou, ki pa ka jwenn joumou isit, sa depan de kote nou ye a, ou konprann? Alò la, sa pral ba nou bon bourad. Alò, m ap teste li pou m wè pèfòmans li. Ok, kounye a la nou mete poud joumou nou la, epi nou mete ti makaroni, kase de twa branch spaghetti, nou mete ladan la, n ap kite yo bouyi. Ok, kounye a la n ap gade li, kounye a nou genyen ti navè nou, nou te rache an peti mòso, nou mete youn nan karòt ki te lan men m yo, m te gen nenpòt 3 bèl grenn karòt, m mete youn ladan li. Epi, m ap gade l la, ok. Alò, ou wè koulè a, jan l ba ou l. Bon, m mete yon ti chicken base tou ladan li, paske m potko mete sèl ditou, ditou. Ou konprann? N ap kite l bouyi pou m kapab wè ki gou l ap bay. Alò, pandan m ap fè videyo a, m ap gade tout bagay tou, paske se premye fwa m ap sèvi a pwodui a. Antretan, par mesure de précaution, sa m te fè, m te mete 2 grenn kawòt bouyi la, ok. Alò, yo fin bouyi, m ap blende yo, m pral montre nou sa m pral fè avèk li. Alò, men soup la. Ok, kounye a n ap gade nou wè l ba nou yon koulè ki trè fonse la, ok. Alò, li fonse, paske ou konnen joumou an lè w dezidrate li, li fonse. Kounye a la tou, w ap gade lan teksti la, gade byen pou nou wè. Alò, wè m p ap prese ak videyo a. M vle pou nou wè egzakteman kisa pwodui a fè, kisa l remèt. Ok, kounye a la, li menm lè m goute li, m di, a, M bezwen konn si l gen gou joumou. Alò li ban m gou joumou an pur ke nou konnen an. Ok, kounye a sa m fè, m pran epi pye bèf mwen, m lage ladan l la a, epi ti pòmdetè mwen, m te koupe an peti mòso, ou wè m lage yo. Alò ou wè, m pa koupe, m pa kite pòmdetè a gwo, paske lefèt ke nou gen poud joumou an, soup la p ap pran pakèt tan pou l kwit. Ha! M koupe pòmdetè m byen piti la a, ou wè chodyè m pa gwo, gwo, gwo chodyè tou. Ok, epi nou mete sa. N ap gade l toujou. Ou konprann? N ap gade kouman bagay la ap avanse la. Alò, sa menm menm mwen remake, ou wè l ap ba w on koulè ki fonse. Ok? Men pou an se ki a trè a teksti la, nou poko rive nan teksti ke n ap chache a. Ok? Mete yon ti Haitian seasoning ladan l la, l ap ban m bon jan gou a, jan m te di nou kounya la. Epi sa mwen travay avèk li, paske m pa ka ret san li. M mete ti sèl mwen ladan l la, epi n ap kite soup la yaya kò l. Ok, mete yon ti poivre noir tou ladan li, n ap ba li gou toujou. Ok, kounya tanzantan m vini m pase kiyè ladan l la, m ap gade ki evolisyon poud la la. M pran ti poud jiròf tou, mwen mete ladan li la. Ok, men pou le moman mwen wè l ban m sant joumou an, paske gen tout ti engredyan ladan l la, li ba w sant soup joumou an. Epi m mete yon ti pepper flakes la, red pepper flakes, yon ti piman pike, paske piman m fini, m mete sa ladan l la. Kounye a la, kòm mwen wè l pa ban mwen pwès la, koulè m bezwen an tou, kounye a la, 2 ti kawòt m te bouyi yo, m te blende a, mwen mete 2 grenn kawòt la ladan li la, alò se kounye a li ban mwen koulè mwen menm m ap chache a. Avan li te ban m koulè vwazin bò lakay la, soup vwazin bò lakay la te konn pote a, e koulè sa l te bay. Pa bliye ke joumou an se Ayiti l soti. Ok? Alò l ap ba nou koulè joumou Ayiti yo menm. Ou wè l fonse. Ok? Mwen menm kòm mwen te bezwen yon ti jan pi jòn, mwen te mete ti kawòt la ladan li, epi dènye touch final la, mwen mete yon ti balsamic vinaigrette ladan li, epi sa w tande a, ou kite l mijote pandan kèlke minit ankò, epi sa w tande a, soup ou fini tou wi. Afè de fason nwit pou fè yon soup joumou an, pa gen bagay konsa ankò. Ok, alò fèt ane a rive la a, on moun ayisyen, depi se ayisyen yo respekte tèt ou, soup joumou an ou pa kapab bwè l pou premye janvye. Alò nou menm ki pa gen aksè a joumou nòmal lakay nou an, alò Zile Distribitè regle koze a pou nou. Alò n ava achte poud joumou nou la a, epi nou va egzekite l jan ou wè m montre nou an la, pou nou kapab gen rezilta ke n ap gade a la a. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si w poko fè sa, sa w ap tann? Abòne, pataje, like, epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Bye bye! Tout! Abone, pataje, like. Getting busy with.